Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Se toujou yon plezi pou nou a chak fwa nou jwenn chans pou nou pataje de videyo ansanm avèk ou. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou sou kèk bagay ou dwe oubyen kèk bagay ou pa dwe fè lè ou leve le maten. Donk nou gen anpil bagay nou pral pale, anpil konesans nou pral pataje avèk ou. Si ou fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. Men si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kite videyo a kontinye. Ret konekte, nou pral kòmanse. Bwè dlo. Chak maten ou leve, ou leve tou dezidrate. E lè konsa, ou dwe leve avèk yon gode dlo pou bwè pou ka demare jounen an. Bay tèt ou abitid sa. Bwè yon gode dlo le maten, li fè anpil, anpil, anpil byen pou ou. Pa egzanp, li pèmèt ke san sikile pi byen nan kò a, li se yon prevansyon kont AVC, AVC ki se arè kadyovaskilè. E sa ede w tou a pase yon bon jounen san tèt fè mal. Kidonk, li vrèman enpòtan pou lè w leve le maten, premye bagay m ta konseye w fè, se ta pran yon gode dlo, bwè li. Detire. Lè w leve le maten, kò a bezwen yon ti detire. E detire sa a, li pèmèt ke sikilasyon san an li kapab fèt pi byen. Se sa k fè, ou oblije detire lè w leve le maten. Manje. M pa kwè se mwen k ap vin di w ke manje le maten, li vrèman bon pou kò a. E se manje sa a ki kenbe kò a pandan tout jounen an. Depi w pa manje nan maten, nan aprè midi lè w al manje, se boure w al boure. Se sa k fè, depi le maten lè w leve ou jwenn yon ti manje, avan w soti, pran ni. Si w pral travay, ou pa ka rete pou manje a, pran ti manje sa a, al nan travay la avè l, mete l nan yon bwat, al avè l, e lè w rive, w a manje li. Kidonk, pa soti san w pa manje. Priye ou medite. Lè w ap dòmi, èske w konn sa k ap pase? Se sa k fè, si w ap byen imajine, w ap gade ke dòmi avèk mouri se de frè. Pou sa, li vrèman enpòtan pou lè w leve le maten pou w di Bondye mèsi pou nwit sa a li te fè w pase a. Pa fimen. Nou tout konnen deja ke fimen se yonn nan mwayen ki ka tye yon moun pi rapid. Men m ap di w le maten lè w fimen, sa 100 000 fwa pi danje. Daprè plizyè etid, fimen le maten ogmante a 80 pousan chans pou moun sa devlope kansè poumon. Se sa k fè zanmi m, si w konn fimen, m ap ankouraje w klèman pa fè sa lè w leve le maten. Se pa premye objektif ou sa, m pa ta renmen w fè sa, ki se fimen le maten. Sispann fimen le maten. Pa bwè kafe twò bonè. Wi, w ap di m ou toujou wè kafe nan peti dejene yo. Men konsa tou, li gen lè l. Pran kafe a twò bonè, li pa bon pou kò a. Paske li ka pwovoke gwo doulè nan estoma ou. Se sa k fè, si w ta anvi pran yon ti kafe le maten, tann li nan 8 è edmi, 9 è, w ap ka pran l nan lè sa yo. Men lè w fèk leve le maten, pa pran kafe a. Pa bwè gwo bwason tankou Toro, Red, Ragaman, a tout lòt sa ou konnen yo. Bwason enèjizant sa yo, pa bwè le maten. Bwason sa yo souvan chaje avèk kafeyin, torin, jenzeng, e bagay sa yo se bagay ki kap koze gwo pwoblèm kadyak, ki vle di ki ka bay kè w gwo pwoblèm. Si w bezwen demare jounen w avèk enèji, tan w pran gwo bagay sa yo, pito w ta bwè yon ti ji zoranj. Men lè w leve granm maten, ou pase nan yon restoran, ou fin manje yon spageti, epi w chita w bwè yon towo met dèyè l, zanmi m, se paske w pa renmen tèt ou. Sispann avèk pratik bwè towo, bwè rèd, bwè agamann le maten. Pridan ak telefòn. Pafwa, telefòn nan gate jounen nou. Pa egzanp, ou konn nan konta mennaj ou, epi lè w leve premye bagay w al fè, w al reli mesaj yo. Pa egzanp ankò, ou konnen peyi pa bon, ou leve, w al sou yon paj jounal. Sispann fè telefòn ou gate jounen w. Lè w leve le maten, ou ka tande yon ti mizik, ou ka tande yon prèch, ou ka tande yon lòt bagay, men sispann al li yon seri de bagay ki pral ba w de pwoblèm ou menm menm. Jere sante w zanmi m, paske sante w se richès ou. Nou di yon gwo mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. N ap toujou raple w sa, sante w se priyorite pa nou, nou menm nan Konesans Zoom. Se sa k fè, nou p ap janm neglije pot ti konsèy pou ou, nou p ap janm neglije pote de videyo sou bagay ou te konnen men ou te inyore, oubyen sou bagay ou pa t konnen menm. Men konsa tou, n ap toujou mande w yon grenn bagay an retou. Si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi pou fidelite w e n ap di w tou, tanpri, ede nou pataje videyo sa, ede nou agrandi kominote sa pou plis moun ka konnen videyo nou yo e pou chanèl la ka ale pi lwen. E si w fèk vin sou chanèl la, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Mèsi anpil, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.